Atansyon, atansyon! Siklòn Isaias menase nò peyi Dayiti. Li te kòmanse a anviwon 820 kilomèt nan lès Zantiy yo, ak kèk van soti 65 kilomèt è, san konte kèk rafal ki kapab vin pi fò avèk yon mouvman soti nan lwès de 280 degre a 35 kilomèt è. Depatman tankou Nò, Nòdès, Nòdwès, Latibonit ak Sant kapab resevwa gwo lapli ak van nan moman siklòn nan ap pase jou ki va jedi 30 jiyè 2020 an. Sa ki kapab lakoz inondasyon ak glisman tèren. Ou menm ki rete nan zòn riske yo, tankou nan pant, anba gwo pyebwa, bò ravin, bò larivyè, dwe pran anpil prekosyon. Mete pil nan flach yo epi chaje telefòn yo pou sèvi tankou flach. Gentan koupe branch bwa ki ka pote anpil danje yo. Mete tout pyès enpòtan yo nan lye si, yon kote ki an sekirite. Pa rete kote ki gen miray ki ka tonbe, ni tou kote ki gen wòch ki ka woule. Deplase si w rete kote rivyè ka desann pou evite dlo nan je. Mete zannimo yo pi pre kay nou pito epi veye sou yo. Pran tout prekosyon ke otorite yo mande pou nou pran epi koute radyo. Pran anpil prekosyon. Se mèt kò ki veye kò.